ban nou dat de nesans ou konplè? 3 mas. M pa renmen bay ane a. Ki manje w ka fè pi byen? Panch Food. Yon mizik Sniper w pi renmen? E mwen l ye. Misty Jean ou Tifane? Misty Jean, Tifane. Ki pi move mwayèn ou te fè lè w te lekòl? M pa t al pran kanè jou a. Èske w te jwenn premye mennaj ou te twonpe w deja? Wi. Ak kisa w manje diri? Kiyè ou fouchèt? Kiyè, fouchèt, sa depan de level grangou a. Kisa Chichi reprezante pou ou? Afè pa m, sè m, tout bagay ki pozitif nan lavi m. Bay 3 mo kle ou panse ki ka kenbe relasyon jèn yo de nos jours. Kominikasyon, konfyans, epi respè. Aristide ou Martelly? Panch! Ban nou 3 imoris ou pi renmen. Gaël Bien-Aimé, Kako, Bicha. Si w pa t ap mande mal pou ex ou, kisa w t ap swete? M t ap swete Bondye beni l, chanje lavi l. Dènye fwa w te fache, kisa k te fè w fache? On chofè moto k antre sou Suzuki a. Sifrayèl ou Success Junior? Sifrayèl Success. Eksplike moun sou rezo sosyo yo kisa w vle di lè w di kite peyi w mache. Mwen di kite peyi m mache a tout moun nèt, se nan yon sans pou m fè yo konnen ke yo kenbe peyi a an otaj, sa vle di m ta renmen ke yo lage peyi a, kite peyi a mache jan l sipoze mache. Se pa ke m di gen yon peyi kòmsi nan moman an k ap mache nòmal, e pou yo kite l ale jan l ye a, non pa ditou. Men m di retire peyi a nan sa l ye a, kite l mache nòmal, epi gen plizyè moun ki gen ti jèn ki gen talan, so mete yo deyò, gen plizyè lòt bagay ke nou ka ofri, gen anpil moun k ap mouri grangou, gen anpil pwoblèm sitou nan peyi a, so ke politisyen yo pa wè pòch yo sèlman, e pou yo kite peyi a mache jan l sipoze mache pozitivman. Ban nou 4 non jwè seleksyon nasyonal la. Donald Guerrier, Duckens Nazon, Cantave Micael, Hendrix Leriveau. Ou manje vyann chat deja? Wi. Voye yon mesaj pou manman w kounya. Manman cheri, m renmen w anpil, m renmen w anpil, anpil, anpil. E m kontan lefèt ke Bondye kreye w, ou mete m sou tè sa. Mèsi anpil pou tout, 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 tout sa w fè pou mwen. E Bondye ap kontinye beni w, w ap toujou nan lapriyè m, e m p ap janm sispann fè w fyè. E m ap toujou priye pou ou, pou Bondye lonje lavi w pou nou plizyè jou ansanm. 3 fwa 4. 12. Ki dènye fwa w t al legliz? Sa gen 2 semèn pou kont mwen. Di nou 3 bagay lè w te timoun, lè w vin grandi ou wè se pa reyalite. E sa m te konn aprann lekòl yo, jiskaprezan m pa konprann poukisa rasin kare a te ban m anpil pwoblèm. E lè m te timoun, e renmen, m vin wè l sou yon lòt fòm. Epi grandi vle di yon lòt bagay, so lè m vin gen matirite m wè timoun nan se autre chose. Ki dènye fwa w file yon fi? M pa sonje.